Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. M fè videyo sa pou m anonse nou demen k ap 25 avril la, casting nan ap fèt Las Americas nan 10 nan yon lokal ki rele Avalon. Casting nan ap kòmanse avèk 10 è AM, l ap fini avèk 4 è PM. Sèlman mache bonè. Moun ki rete lwen yo, mache bonè pou ka gentan pase. Moun ki rete lwen yo, n ap pran avan pou ka gentan pase espas midi. Ou menm ki rete Santiago, ki rete Punta Cana, ki rete La Romana, kèlkeswa kote w rete a, w ap gentan al lakay ou. Paske n ap pa moun ki rete lwen yo, n ap pran yo avan bò midi a inè pou yo ka gentan ale. M ap tann nou tout nan casting nan. S on pwojè k ap bay sou chanèl Café Créole TV a. PDG Café Créole TV a ap la tou, l ap prezan nan casting nan. JJM ap prezan, Kòk Leta ap prezan, Islande ap prezan, avèk, bon, Widiana p ap prezan. Widiana p ap prezan paske pwojè a e ban m yo ban m responsab pwojè a. Men ou konnen bay mwen a Widiana, Widiana p ap ka prezan. M voye nouvèl ba li, mwen di l konsa pou l pa met pye l nan casting nan. Li di m e bay yo ban m responsab li, m pa ka fè l pa la. Sèlman, malè avèti, lagè avèti, pa tiye kokobe. Si Widiana vini, sa l pran se pa l. Paske l deja ap fè m fè gwo san, ap fè pil tole. Si l deja vin di m pa nan kolabore avè l. Plizyè moun rele m, yo di m konsa pou m kite sa, pou m bay sa vag, sesi sela. M deside bay sa vag nan yon lòt fason. Men, m di l pa vin nan casting nan, piga l vini. Piga l vini. M kwè l ap gade videyo a sa tou. Piga l met pwent pye l nan casting nan. Si l al met pwent pye l, sa l pran se pa l. Gen moun ka m tande yo m ap bay presyon sesi sela, m konnen w sòti Jeremi, sela. Men Jeremi, e pa paske w sòti Jeremi ou pa ka pran kalòt, ou pa ka pran sesi sela. M te pwomèt li, jou m kwaze avè l, m ap ba l 2 kalòt. Depi l vin nan casting nan, l met pye l, li p ap, menm dan l p ap ret nan bouch li ankò. Menm dan l p ap ret nan bouch li ankò. Jan w fè bouch mwen gen move sant nan, fè kèlke jou a move sant, move gou a, m ap flanke l 2 kalòt tou pou bouch li bay, pou bouch li bay san pou l gen move sant tou. Pou bouch li gen move sant tou. Men, e pa kòmsi e pa pale m ap fè. M sèmante, m mande pou m mande, mande, mande pou yon machin fann mwen, pou yon machin kraze avè m. Depi Widiana met pwent pye l nan casting sa, m ap flanke l nenpòt 4 kalòt pou m fè l gen respè pou moun, pou m fè l respekte moun. Casting nan ap fèt, moun ki vle vini yo, moun gen, m gentan gen konnen gen moun e fanatik Widiana yo ye, yo pa t ap vini. Eben moun ki vle, pa nan bay de fanatik, s on chans w ap tante, s on jan w ap chache pou sòti tèt ou. Kote w wè ou ka sòti tèt ou a, sòti tèt ou la. Sòti tèt ou la, e pa paske w wè tèl moun p ap la pou w di w p ap vini, ou si entèl pa la m p ap vini. Widiana p ap sou pwojè a. W ap wè Widiana p ap sou pwojè a. Li p ap sou pwojè a. Men m tande l di l p ap sou pwojè a, l p ap sesi, e pa mwen k ap deside. E PDG Café Créole la poko di anyen nan sa. Mwen menm depi m fin di yon bagay, PDG Café Créole la pa ka di w al bagay. Si w la m p ap la. E m p ap kite tèren an pou ou. E ou menm pou k bay vag pou mwen. Mwen menm depi m wè ou met prent pye w nan casting sa, ou mèt tou prepare, ou mèt tou achte fo dan. Ou mèt tou achte fo dan pou mete nan djòl ou. Paske m ap kraze, m ap kraze tout, m ap rache tout dan nan djòl ou a kalòt. Wè m wè kalòt lè w te fin bay ban m bwè dlo m al, m al, eskize wi moun yo m p ap di mo sa. Lè w te fin ban m bwè dlo bagay ou a, m pa konn a ki malandren ou te al kouche. Eskize fanatik yo si wè m di l konsa, e paske m on ti jan eskize, ou nou konnen m pa konn di betiz. M pa konn a ki nèg ou te al bay kòmsi bagay ou e de fil frare ou. M pa konn a ki nèg kòmsi ki nèg ki te ou te bay sesi sela ou. Men, m di w sa, depi w vini, ay ay kalòt ou vin pran nan men m. Kalòt ou vin pran nan men m. Wè m te rate w, jan m te tire kou sou a l pa t byen pran, moun t ap kenbe m. La p ap gen moun ki kenbe m. M tou avèti yon moun sa. Kèlkeswa yon moun ki ta vini kenbe m, e ou k ap pran kou a nan plas Widiana. Widiana ta met pwent pye l nan casting sa. Kèlkeswa moun ki ta vini pou l kenbe m, li kenbe m pou l kòmsi pou m pa fè Widiana anyen. Si se yon gason ki kenbe m, si m wè kalòt mwen twò piti pou ou e kout wòch m ap ba ou. Kout wòch, sa k tonbe nan men m nan m ap ba ou l. M ap, kòm tou, m ap tou kenbe yon boutèy plezidente nan men m. M ap tou kenbe yon boutèy plezidente nan men m. Kèlkeswa yon moun, m tou voye mesaj la pase pou tout moun. Ni Niki, Niki gen yon bagay sou moun toujou vin kenbe m. Kèlkeswa moun lan ki vin kenbe m nan, m ap kraze boutèy la nan tèt li. M ap kraze boutèy la nan tèt li. Mwen menm m pale Widiana, m di Widiana pa met pwent pye l nan casting nan. Tout moun tande. Si Widiana vin nan casting nan, m mèt di konsa se yon goumen l vin chèche fèt. Se yon diskisyon l vin plis kreye. Ba yo l vin rann pi difisil. Gen anpil moun k ap di kòmsi pou n jere sa yon lòt fason. E pou n kite sa, mete yo nan plas mwen. Gen anpil moun k ap di, oh kite sa, se te nou menm nou te gade nou menm nou gentan fè pi mal. M tande l di oh l gen moun Jeremi, sesi, sela, se lòt bò. Sesi. Bon, ou gen moun Jeremi epi tèl, tèl, tèl bagay te rive w konsa. Ou gen moun Jeremi tèl bagay te rive w, e mwen menm ki te ba w bakòp. Si m pa t la, si m pa t la pou ou, ou te ka menm, ou te ka menm, ou te ka menm gentan pa la anba tè deja. Ou gen moun Jeremi konsa yo pa t janm fè anyen pou ou. W ap voye moute ou gen moun Jeremi sesi sela. M gentan konnen e kò w ap bay kouraj. Presyon w ap bay la mwen m pa, m se yon nèg ki pa janm pran nan presyon. M pa janm pran nan presyon. Dimanch, m prè pou m al nan prizon. M prè pou m al nan prizon. M sèmante deja m p ap bay vag. Dimanch mwen prè pou m ale nan prizon. Depi w vini nan casting nan, mande, mande, mande kòmsi pou yon machin fann mwen, retire tout trip anndan vant mwen depi Widiana vin nan casting nan, afè pou m pa ta ba l 2 kalòt la, pou m pa ta flanbe l a kalòt la e bliye sa. Mwen m di w m ap fè w respekte m. M ap fè w respekte m. M ap fè w respekte m gason. M ap tou tire yon leson pou respekte gason menm. Pou pa janm, menm ke w ta gen yon ide pou al fè yon lòt nèg sa, ou mèt tou retire ide sa nan tèt ou. Ou mèt tou retire ide sa nan tèt ou. Ap fè moun fè derespektan avè m o, o, depi lè m fin bwè dlo bòbòt la, gade bouch mwen vin gwo, bouch mwen vin wòz, ti vizaj mwen bagay. Moun yo pa janm konnen si se yon malediksyon lage nan mwen wi. An, a vle di la, pou m te jènjan moun yo ap di a, e pou m te al kouche a Widiana m al pran Giyon. Pou m te al kouche a Widiana, pou m al pran Giyon, e sa k t ap fè m jènjan. Ebyen m pa bezwen jènjan pou sa tande. M te mèt rete mawozo, m te mèt gwo po. Paske gen de moun kòmsi w, gen de giyon w pran nan men yon moun, ou te mèt fè setan, giyon sa pa janm ap pouswiv ou, giyon sa pa, gen giyon k pa retire. Gen fanm, e pa tout fanm ou kouche, w al kouche. E pa tout fanm w al antre nan relasyon pou kòmsi pou yo ka di w jènjan, w al kouche, pou w al pran giyon. Gen fanm ou pa al kouche, fanm sa te mèt ap fwote afè l nan bouch ou, ou di a, m p ap, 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 m p ap antre nan relasyon a fanm sa. Gen fanm ou pa antre nan relasyon avè l. Se pou sa m te mèt mawozo tan pou m al bay pwoblèm, pou m al bay kòmsi tèt mwen pwoblèm. M te mèt mawozo men m retounen mawozo ankò. Gen fanm w al kouche avè yo e giyon w al chache nan men yo. Giyon, giyon w al chache nan men yo. Pastè Blaze fè videyo, o mawozo, yo te mèt retire tit gason an nan mwen. Plizyè lòt moun ap pale mawozo si e te nan plas mwen nou t ap flanbe. Aben mesye vin flanbe. Vin flanbe, si nou te nan yon ti travay pou nou wè, pou nou wè yo annik rete yo revoke nou nan travay la. Nou pa t janm konnen gen fanm pou nou pa kouche avè yo. Gen fanm e giyon al pran nan ou, e vye bagay yo rale, malchans yo met nan ou. Mwen menm jan m ye la kò. O, o. E Widiana se yon bèl moun, m te dwe bagay li, m te dwe palanke l, m te dwe sesi, m te dwe sela. Eben, Widiana la, se yon fi li ye, kotize l nou menm pou nou palanke, men Widiana p ap janm jwenn mwen pou m kòmsi pou l, m p ap janm ka nèg Widiana, e m p ap janm ka kòmsi ni kòmsi antre nan relasyon avèk Widiana tou. Paske, gen pa tout bagay pou m di tou. Ou m te mèt mawozo, Widiana ap di paske m mawozo sesi sela, se lòt bò. M te mèt mawozo si m pa t ap, si m t ap te bezwen, depi lè m te Ayiti, mwen a Widiana nou te ka gen yon relasyon. Mwen menm, m pa, kòmsi m pa nan moun konsa mwen menm, m pa nan moun konsa. M se yon nèg ki zuzu, zuzu, Widiana p ap janm jwenn yon nèg tankou m. M se yon nèg ki zuzu, kòmsi ki frekan tou. M frekan tou, sesi sela, a. Nou te mèt pale, a e pa mwen. Ou wè m kòmsi jan moun yo t ap pale, oparavan m te kòmanse fistre. Nou te mèt pale, nou te mèt rele m nèg bòbòt, nèg dlo bòbòt jan nou vle. Se pou sa m te mèt nèg, ay fout, men dlo bòbòt la pa bon vre. Men se pou sa, li pa t dwe ban m bwè l, men se pou sa, m pa bezwen jènjan. M pa bezwen nan klas jènjan, se kòmsi pou m te bagay Widiana. M pa bezwen nan klas jènjan, m pa bezwen fè pati sa yo. Moun k ap di m o kòmsi yon bagay gwo konsa m pa janm jwenn yon chans defwa. Men si m ta di konsa, si m ta rele Widiana la, m di Widiana an, ann close tout bagay. Bon Widiana ap voye nouvèl ban mwen, l ap di o, e mwen k pou k ekri pou li, nou pa ka fè bagay. Widiana ap voye nouvèl, m pa okipe, m pa fè anyen menm. Wi, wi, si moun yo ap di gen de chans. M ta rele Widiana kounya la, m di atis, sa k gen la. M bezwen w wi, sa k ap fèt menm? Widiana t ap di a, ou konnen nou pa ka nan pwoblèm, nou byen, nou alèz, ou konnen se yon moun cool nou ye, ann jere sa yon lòt fason. Mwen menm pa gen kòmsi di m pa bezwen sa, men si se te yon bagay m te bezwen, m pa t ap ni rate, ni kòmsi m pa t ap bay, paske m pa t bezwen. Sa k fè moun y ap di konsa e pou m te kanpe prank nan, pou m te vire bay yon lòt jan. E ti prank mwen m te bezwen. M pa t bezwen anyen ankò, m te bezwen ti prank mwen, m jwenn ti prank mwen. M pibliye ti prank mwen, moun yo fache pou ti prank nan, men m te avèti Widiana sa deja, e ti prank mwen m te bezwen. Ebyen, ann kite sa, pou sa m te fè videyo a, ban m retounen sou sa. Dimanch, tout moun mache an foul vini nan casting nan. Pa bliye casting nan se 2000 pèso li ye. 2000 pèso, Las Americas nan 10 nan lokal Avalon. Depi w rive bò Ole a, Ole Las Americas la, l ap fasil pou yon moun di w, pou yon chofè moto di w ki bò Avalon ye. Ki bò Avalon li ye. E ekri m tou, m te lage nimewo m pou casting nan. Nimewo a se 809 485 54 48. E nimewo sa, m ap mete nou nan gwoup casting nan pou nou ka vini nan casting nan pou nou patisipe. Eben, m ap tann nou tout nan casting nan dimanch. Bye.